Jovenel Moïse pase prezident Louis Abinadel yon souflet mezi machouel. Hmm. Pou jan neg sa yo te zami, ou kouè prezident Jovenel ta fon bagay kon sa? Me, menan matmoazelze, mensyo, kon bagay pou soulinye, debi apre yon bon boutan apre disku prezident Louis Abinadel nekel ta prete seman anta ke prezident Republik Dominiken, ebyen, eh disku sa a chanje. Donk, jounen jodi ya Li difisil ou pou prezident sa pale bien de peyi d'Haïti? Ha! Farim nan semble pa vin nan mèm sak anko. Mè, mèdam matmwazèl zè mèsyè, si tout prezident peyi d'Haïti te gen mèm ogey mè jovnel te gen, ya, nou patab la nou, nou de kafe gro pa an avan. E bie, mèdam matmwazèl zè mèsyè, prezident Louis Abinadel deside koupe fache ou bie joun de kapab dil make peyi d'Haïti di E napre aple nou denye man la, li sot tombe an espay, ebyen, eh ki sal deklare Haiti nan yon etat de somalizasyon. Ebyen, eh ki etansyon, prezident Louis Abinadel te genye de tèt li pou peyi d'Haïti, jojou pa baypase, ebyen, eh son kèsyon de kouran. Prezident Louis Abinadel deside von peyi d'Haïti kouran. Ebyen, eh pran kouran nan menyon lot peyi, pagye woken problem nan sa, mèdam matmoazèl zè mèsyou. Mè, atansyon! An reflechi sou sek dizan ki konsekans sa ka genyen sou peyi da iti. E non seman sa tou fon kon ne reintensyon prezident Louis Abinadel. De tout fason, raleti ches ba ou chita konfortableman, bral ba ou tripotay sa yo nan ponti mamit. Bonjour, bonsoi tout moun koumanouye. Ankoyon lot fwa mabdou mersi. Mersi paskou fèn konfians pou nou informe ou. E mersi pou fidelite ou ak pasyans ou. Mersi paskou like. Mersi paskou abone, e mersi paskou pataje videwa, sa fe nou plezi, anpil anpil. Ankon yon lot fwa sou si fek tombe sou chanel la, pa ezite aktive kloche notifikasyon pa ou la, pou pa rate oken videyo. Se zanmi pa ou fuko. Nou teke chans prezante ou yon ti konti yer, konti sa se te ti ou an san fon. Reponslan se bag, anpil fanatik te pren san yo prentan yo komante, sa te fe nou plezi, anpil anpil. Nou fwa konti ou genye, medan matmoazelze mensyye, map soti, mwen pase nou la kou, Mwen wè tout moun a genou. Nan yu jwa apre lè mwen retounè, mwen jwen tout moun kapè doat. Pa ezite ki te ripons. Polan nan komante la, sa fe nou plezi. Opin apil. Mènam matmoselle se mèsyè, ebi, a grand etounman. Prezident Louis Abinadel debake an espay el mèm deklare Haiti nan yon etat de somalizasyon. San pa bli, el ite deja pran. Il te de deja pren yon desisyon kote l pral konstou yon gwo miray pou l separe Haiti ansam avek Republik Dominiken. Kom nou konen, depi le prezident Jovenel Moïse li menm, li monte sou pouvoi, li toujou ap chante elektrisite elektrisite, e pi a kran detonman, e bien, prezident Louis Abinadel rele li ditokay komon il la. Eske tout bagay an fom, mouche, mou gondil pou ki tre tre enteris? Epi prezident Jovenel Moïse avèk pleziman del, epi an palè di m ki so, so genan dja koutou pou pey im nan. Epi, prezident Louis Sabina del di, an kouti kouran wè m gen pou ou la, ki so apansè de sa. Epi, se depile sa, epi, Prezident Louis Sabinadel, depi nan diskou li, bagay li te toude etet li mel pot kola gel. Li ta planifiye kou ran pou peyi da iti. Donk, ebyen, eh jovenel menm ki son ti gason ki pa manjou an enfret, li di konsa, non monshe, bagay la pak a fet konsa. Donk, Louis Sabinadel se ton selman ta ton pou jovenel jos meteti veya apouve epi sotan deya li konekte deti filyo sou fontiya kraou epi sotan deya kou ran distribyen nan peyi da iti. Me, menan matmansel zemensye, eske nou sonje le prezident peyi da Haiti a li menm, li tal renkontre ansam avek sekretèr d'Etat Amerikè an Republik Dominikèn. Jovenal te vreman fache pwiske li pat d'akon ansam avek a key la Republik Dominikèn te bali. E eh bie, menan matmansel zemensye, la lui Sabina Adel finre le jojo, li prezant tel proje a, li zil non, bagay kon sa pap kafet e pi sotan de ya, bagay la gate. E eh bie, koun ya la... Prezident Jovenel Moïse propose yon yon bagay. Li di kon sa, sel fason pou ke peyi d'Haïti li mem ka pren kouran nanme Republik Dominikèn fok ke gwen chanj. Kom mwen mem lakay mwen gen anpil van, map van nou 2000 MW e kouran van. E pi, Republik Dominikèn mem an wotou a bay peyi d'Haïti 850 MW. Koun ya la, Sabina Adel di, en eh, en, eh, bagay la pap ka fet kon sa. Ebyen, eh Jojo di, sil si pa ka fet kon sa, pa panse mbral pran kouran nan men ou vin distribye nan peyi da Haiti. Men, menan matman salize, men su, eske gon problem nan dosye kouran nou? Men, fok nou konen ki etansyon monsye Louis Abinadel nan dosye bay Haiti kouran? E, fon kou pran tou etansyon sa papiti ditou? Pwiske se yon bagay, depi nan tan avan yo, depi anvan nou pran independans, e ka bat, e nou toujou a bat, e kounya la, se Republik Dominiken, ka batay pou sa arive fet. Me sak fe sa pat fet depi nan tan pase yo, se a koz e kompetans dirijan nou yo. Po kompran binye ki intasyon prezident Louis Abinadel nan dosye bay Haiti kouan, fok ke nou remonte l'istwa pou nan l'gade ki sak te pase. N ap toune an, an janvye 1801, ebyen sa k te pase, gen yon total de 4500 gason sou lod Paul Louverture ki te fre tousen Louverture nan rive nan vil Santo Domingo. Al epok, se te don wakin ki tap dirije ou bejan de kapap dil ki tap gouvene pati lesla. Nan gen rive, yon mette prinsip derya, ebyen nan fe mwa, medan matmwazel zemesye, sa k ta pral pase, ebyen pati. Tousen lou vet yow genyen kle sen domen nan dep la men koun ya misye se sel kok chante sou tout il la. Me sak kwa al pase misye, li pap getan a rye fe tout de peyi sayo feyon sel. Koz? Nou konen, yo pral arete Kristof depotel an Frans, ebyen donk li vin perdi pati oksidental la. Sa se yon. An fevriye 1805, sou lout Jean-Jacques Bessaline, apre le depandans, General Henri Kristof envaye Republik Dominiken. nan kade kampaye de lès. Tentatif sa e chouè suite avèk yon rime ki fè kwen fòs fransè a sou wout pou atake Haiti pou fè nou retounè nan l'esklavaj. Rapidman, ebyen sotande a, Christophe la me a halte bil di volte fòs Haout ep yo kase tet toune, yo pren direksyon peyi da Haiti pou vin batay, ebi sak pase negyo pat kon dezyen plan pou kite yon ekip solda sou sol dominikenyan, yon fason pou ke batay la ka toujou kontinyen, e non selman sa tou pou yo retounen na Haiti pou yo vin wè sak pase, si bagan e, ebi sak tap fet lal tap pral kontinyen fet pas yo tap jons pran chevalyo e retounen nan lè san kon. Donk sa fet dezyen fwa, misyon an echwe. Nap tombe an 1822 sou prezident Boaie, e ebyen tout il la li mem vin fè an sel, li vin okype pa Boaie. Dok nou fè 22 an e ap okype tout zon sa ap. Men malerezman, mi siye pa arrive unifiye de pep sa yo de manye dirab, ebi en 1844, Republik Dominiken li mem li reklame edependans li. Se depi mouman sa, yo devlope yon sentimen anti-haisyen e yo ignore sa ki te pase nan tan pase yo. En 1849, sou prezident Soulouk, pou retabli unifikasyon an, Soulouk delege yon total de 15 000 gason voye nan lès. La meyan te preske fin gen batay la. Me le nouvel sa arive joen yo, yo te oblije kraze kite sa. Ki nouvel? Ebyen, moun pato pres li mem, ta fe presyon sou sou louk. Yo pat dako pou ke de peyi sa yo te feyon sel. Donk nou kapap kompren, medan, makmoazelze, mesye, se depi biye bien lontan. Moun pato pres, patro. Bon, moun, bah, ça. Nous, capable, comprendre. Donc, mesdames, mademoiselles et messieurs, en 2019, eh bien, République Dominicaine, sorti, yon a note. note, ça, c'est qui ça? C'est construire un en pays d'Haïti, ensemble avec République Dominicaine, pour capable séparer, pour capable sécuriser, aux gens et aux îles. là Donc, mesdames, mademoiselles et messieurs, E nou konen chaje lwa tou ki ekri sou koze fontye, pou ki sa Republik Dominiken li menm pa man de peyi da iti avil, li jons deside e konstuyon miray. Paske si nou gen fontye, fò ke ou man dem. Fwa ko ou pose m kesyon, mande ma vi m soumira y sa ki bra l konstuya, pou sim da kwa sim ba da kwa paske goun loa ki te ekri, ge de akor ki te sinye sou dosye sa, e bi Republik Dominikène chwazi viole ou chwazi pa respekte akor ki te sinye an janvye 1929 la, an fevriye 1935 ak mas 1936. Donk nou kapap komprende, dirijan a y se yo pa jam ge kapasite pou genye yon bon jesyon sou fontye teres ak mari 지며뿌요 kontrole e proteje tout entere periya pou ke otorite si domen yo kapab respekte a konsa ki te siyen depi nan l'ane anvan yo. Me malerezman, yo kraze la meday ti, yo rempla sel pa la polis, dirijan nou gen yo pa jam pale de bagay konsa, nou tout vin plonge nan yo ignorans ki pote an pil avantaj pou Republik Dominiken. Donk, menan matmazelze mensyo, sak vin pase sou tout de il sa yo, chak peb jere ti bout terou selon ideyo bien que construit entre Haïti et la République dominicaine, premier mon qui a perdu plus sur la République dominicaine, puisque nous connaissons tout ce qui compte, c'est Haïtien à ont faux filets rentrés, ils ont la vie, ils ont pris non seulement ça, ils ont pris le ça que l'État haïtien lui-même interdit pour venir vendre en Haïti, et bien nous toujours pas sans fil pour nous l'acheter, pour nous venir vendre quand même. Donc, immédiatement, le costume est là pour de rentrer. Et bon, il y a un entrée mal passé, un dabon, un amet, un pédinal. Donc, il y a 4 à 5 entrées. Donc, tout l'autre côté, il y a obligé de boucher tout. Et là, on finit de boucher. Donc, quand il y a des marchandises, il vend par semaine. Il n'y a pas de encore. De toute façon, c'est qui prennent la décision. Quitter vous au mieux Bien que nous-mêmes, tout en pile, nous prenons le souffle parce que Jean-Marie était qu'on Les sats, on a pris la responsabilité pour nous planter la tête. pou ke nou chenche manje met lakay nou. Paske, mena matmazelze, mensye goma gay pou nou kompren, komon te ka kompren, wap pale de devlopman nan yon peyi, ta di ke majorite moun nan peyi ya yon pov. Imediat moun vini di, nou pral konstu yon gout nan peyi ya. Ou da de ray, vrezi, dan krangou, nou toujou krangou. E mi se sak fowè ke, lè yon ton de l'peyi la chine ap bay Republik Dominikèn ed, ou el ba li bel moto, li ba li bel machine pou la, me pi Haiti, li deke se yon ton de diri pou nou. Pase nou toujou grangou. E bi, soman de a li yo baw, e ba grangou grangou se diri ou beso yo baw diri pou al manje. E pi, ou pa jom fon pakita ou pa nago toujou ete. En plas! E bi, menon matmazel se mesye, plan luis abina del gen de tet li, Se fet de peyi sa yo vinon sel. Hmm, fon kon pren sa kap pase ya. E pa bliye. Prezident lui sa binadel se kokot ak figa ou ansanm avek Dimitri Vob. Pou ki sa Dimitri Vob kou rikite peyi da iti? Pou dosye kou ran. E bi kou nyan la, jo vnen al mem ki te di, oh, e bi wap bay li mpa bezou fe tout de mach sa wap pral nan lot peyi, al chache lot kompayi, bon pral le che le wazan. E bi l pral, le just connectil. E bi sotan de se toujou mem Dimitri Vob. Ki lan Republik Dominikèn, ki bon san minou Sabin Adel, ki toujou mette kouran. Koun ya nou kapap kompren sa k'pase. Yo tap koman sel kon sa sou preteks ki yo ap voun peyi da iti kouran. Me apre 5-10 an, yo tap jos a, a fe a iti kado kouran, e pi nan fe ti kado, ti kado, ti kado. Kompren san jowat yo batize jow. Jounen jow di ya, an pil bagay ke nou pedi nan peyi ya, se paske nou reme ti kado. E biye, lè lòt nas yo te vini. comprenez bien. Les autres nations qui les gens qui nous ont occupés, les gens qui ont vécu sur le petit bout de terre, nous en Afrique. Donc, ils sont venus avec qui Ils sont venus avec la croix, ils sont venus avec la Bible, ils sont venus prier avec nous, faire nous fermer fè, fè nou genoux, et puis nous-mêmes nous avons loué, nous avons béni, nous avons converti, tandis que eux-mêmes, ils sont venus, tout ça nous a gagné, ils ont porté aller, ils ont Pie yon aller ensemble avec. Donc nous sommes capables de comprendre l'intention de très très clair. Potez si aba nous c'est bien, fè nous fermes yeux nou pour nous prier c'est bien. Tandis que pendant que nou nous fermes je nous loue, nous nous faisons la prière, nous nous kembe, nous toucher le papa bon Dieu. Parce que, madame on dirait ça de voir papa mon dieu on dirait comme si il y avait un devant puis papa mon dieu il y a un train y a a papa mon dieu dit réponds-moi réponds-moi tellement mon dieu comme si niveau de spiritualité et pourtant pas dans nous-mêmes n'avons fait ça nous-mêmes on a pillé ils ont volé, ils ont peut-être allé tout ça nous gagner, qui est bon, qui est normal, au oh moins, et si tu as courir nous devons vendre quelques graines pour sauver, pour nous passer passe là. Eh bien, mesdames, mademoiselles et messieurs, immédiatement, eh bien, je accepté de connecter petit courant ça. Après un petit temps, ils ont beau plus, eh bien, c'est gardé, gardé. Après 5-10 ans, et bien, vous, vous peyi d'Haïti, avek Republik Dominikèn fonsel, Republik Dominikèn li mèm li deside okupè nou. Nou fè 22 an vre ap okupè, mè ki sa nou fè nan 22 an sa? Ki progrè ki fèt? Pa ganyen ki fèt vre. Donk, an se sens, yo mèm e ideoloji sa yo gè nan tèt yo a, si nou pa veye bie, nan pranti ed, si nou pa veye bie, nan pranti kom si ti plat manje, nan pranti avantaj, Nap gade ou bon maten, epi Republik Dominikè nan vayen, il di, epi, ti bouten sa, nat nou fe mel blo, nou fe tout defonsel, pa gen kèsyon de Republik Daïti, Republik Dominikè, paske ti teritouan sa son sel peyi liye. Epi, de bouten de sa, mem, nou menm ki nan pati sa, kan menm ou pal plus soufoui, paske ou menm yo egetan avansè, e non selman sa tou, depi ki leti neg pou kle, teren menn neg, tet gren nou e konsa. Bagay la pa posi fasil pou nou. Dok, an se sens, Et nous sommes capables de oui, tout pendant un moment, ça là en temps, la République dominicaine a avancé les frontières. paquet de bagages construit, c'est sous terre pays d'Haïti qui construit. Donc, à cause que la mer n'est pas présent, et non seulement ça, tout pas de la police qui est là sous frontière frontières qui a contrôlé et protégé les terres du pays, donc nous avons avancé, nous avons pris un petit calme. Au matin, nous avons saisi tout le monde qui était habité dans la zone Thomas, dans la right zone Ganty, nous avons saisi ce qui est pas trop précieux, parce que nous a poussé nous plus dans au mer et nous tourner en Afrique et puis même pour y avoir tout petit territoire parce que pour dirigeants nous ne sait pas qu'aucun pays y a briglé ces affaires pas donc en ce sens mesdames, mademoiselles et messieurs je me nous là si nous ne bavons bien ou qu'à saisir des petits bouts de ça y a eu le tout de ou fait le foncelle laisse le macon qui nous le bali Lè sa m pa konè si pral gon nouvo batay pou ke nou kapab repren indépendans e an kon, pwiske indépendans e nou an, jan ke bagay la ye jounen jodi an, on dire li pase an ba pi el pa util an yen an kon. Paske komon te ka kompran nou fin indépendans e apre son peyon det indépendans, fwanchman apman de eske se pa manti yo ban nou nan listwa, eske nou te indépendans tout bon vò. Donk, menan matmoazèlze mèsyè, nou kapab kompran ke det desisyon kap pran, e se si... Nanjou kap vini yo la pabli, ye fok eleksyon fèt nan peyi ya. Si mesye dam kap leve ki bralman de edan Republik Dominikennan, wou met toumete yo pre paske wap jwen ti akosa, ou men ti letsa, ekri. Lui Sabina del pap ezite, leve mat lali, rale pap ya di me, siye sa pou mwen paske ma bezon sa. Nan 5-10 an ma bezon sa, paske ou konen, jati povem kriol la dil, sanjou et yo batize juif. Tan zantan yo banouti bagay, yo banouti ed, banouti ed, banouti ed, depi sotan de ya, wap sezi we, emi ak, de l'independens nan, yo shire liyo boule liyo pase lan bapye, drapob leye ouj sowe ka flote ya, si nou pa veye bien, emi nou ka pa pedin. Men la mat mansel se men sye nou kone nou menm pa bo risit, nou pa la selman pou nou bo news men nou la. tout pou nou informe ou pou nou fò komprende sa ki te pase nan tan avan yo e sa ka pase jounen jodi ya, si nou pa pran bie, me ki konsekans sa ka pa genye sou la aveni, paske li kle yon pep ki pa koni stoal kondane pou lou reviv li. Donk pou nou pa reviv, e mèm li stoal nou te genye depi bien avan, paske kan mèm si ke yo anvaye nou son sot de esklavaj la, piye bie ke nou tou jounen l'esklavaj, me pedi akte de l'independans, Toutes soldats, toutes grands ancêtres qui t'ai goumé, fait tout sacrifice ça et bien ça pas passé en vain. Ça pas belle même pour l'histoire en tant que premier peuple noir qui prend indépendance. Est-ce que n'a choisi comme si nous prendti aide pas gens prend responsabilité nous pour gérer pays et puis pour ce qu'on ça nous a mal fini, pour ce qu'on ça pou tout l'ot nasyon pral gadan ba nou, ba gala pa pou si fasil. E se si, si n pa pran bien vre, nou tab goumen depi bien lontan, foun pa ket tentative pou nou arrive fè tout de peyi sa ou fonsel, e bin si se repilik Dominikè nan 21èm sèk sa ki vin pral, li pap genye mèman pleur la, pwiske nan mouman la m ka pap di, pa ge kote ge esklavaj anko. Nous capables de comprendre ça. Donc, de toute façon, merci parce qu'on t'a suivi avec attention et merci pour la fidélité ou la patience. Moi, suis content de passer informé et pour t'écoutes l'histoire, ça pour pour comprendre très bien ce qui ça cap' passer journée, journée, et, jour et, jour et qui côté, si nous pas bien, qui côté, non, qui de chouboum, nous le tomber puis devant, si nous pas prendre responsabilité, nous en charge. Merci et moi, pour aller m'appliquer au nom de papa parce que c'est lui-même celle qui est capable de protéger au bas la vie avec la santé. Bonjour, bonsoir tout le monde, n'a croisé dans l'autre vidéo. Au revoir à la prochaine, nos pam. C'est Foucault. Hey, boy,